kòm pastè legliz Fwa Apostolik Pyè Savary e ke w pwomèt w ap kanpe avèk li pou l akonpli ministè l nan sentete jiskaske Jezi retounen vin chèche l? Wi, pastè. Èske w dakò pou lè Junior pral ranpli fonksyon l antanke pastè pou w pa anpeche l nan anyen li pral fè pou Bondye? Èske w pwomèt tou lè l pral ranpli fonksyon l antanke pastè pou w akonpanye l nan ministè l? Wi, pastè. Èske w pwomèt tou pou w kanpe avè l pou w dirije dam legliz yo, pou w preche levanjil, pou w lapriyè pou li lè li menm l ap preche oubyen lè l nan gwo konba, menm nan dòmi, menm lè w pa ta la w konnen l al preche pou w pran jenou w pou w priye pou li? Èske w pwomèt sa? Wi, pastè. Madame Junior, vous êtes engagée par devant Dieu et par devant l'assistance. Merci. Mesye Larissa, èske w dakò pou madanm ou monte kòm dyakonès nan legliz Fwa Apostolik Pyè Savary? Wi, pastè, m dakò. Èske madanm ou pa konn joure w? Non, li pa konn joure mwen non. Li konn fè kèk ti move jan? Non, ou konnen, madanm pa fòde, men li pa. Madan Larissa pou nou konn se gadyèn, non? Hein? Li pa konn bougonnen sou ou? Non. Li pa konn frape pye l atè sou ou? Li pa konn frape pye l atè sou mwen. Ok. Èske l ba w manje a lè lè w bezwen manje w jwenn li? Wi, li ban m manje nenpòt lè m bezwen manje. Depi w bezwen manje, l ba w manje. Wi. Èske l konn met manje nan bouch ou? Wi, li konn met manje nan bouch mwen. Amèn. Ann ba yon gwo bravo paske òm de Dye a li valide ministè madanm li trè trè byen. Pase mesye Orius, ok, pase Joel ap ede nou fè sa trè byen. Frè Orius, èske w dakò pou madanm ou monte kòm dyakonès nan legliz Fwa Apostolik Pyè Savary? Wi, pastè. Èske madanm ou pa konn fè w anyen ki fè w fache? Non. Ou kwè pa kache w ap kache pou madanm ou? Non, m p ap kache pou li. Ou pa kache w kache pou li? Non. Èske madanm ou chak li pral dòmi l met jenou l atè l priye? Wi, wi. Li fè l vre? Wi. Li fè l chak jou? Wi. Madan Oris pa ka leve tèt li non. Wè, wè. Èske w dakò pou madanm ou vin kòm dyakonès nan legliz la? Wi, pastè, m dakò wi. Èske w ap kanpe avè l lè l pwale priye kay mò, w ap priye avè l? Wi. Ou dakò pou fè sa? Wi. Ok. Ebyen, ou angaje pou ke ou ede l nan travay ke l pwal akonpli nan ministè. Mèsi. Trè byen. Madam Sebas, nan epòk ke w ap viv avèk mari w, èske mari w pa konn ba w pyès souflèt? Ah ok. Li pa konn ba w souflèt, men l konn toke tèt ou. Li pa toke tèt ou? Li bon nan tout bagay? Nan tout bagay? Ou wè jènjan poze l anba, jènjan poze l anba, ou bon nan tout bagay. Ou dakò pou mari w monte kòm dyak nan legliz Fwa Apostolik Pyè Savary? Wi, pastè. Ok. Ou konnen w dwe kanpe avè l pou w ede l nan travay l ap fè pou Bondye? Ou p ap anpeche l nan anyen? Ou angaje devan Bondye ak devan asistans lan. Trè byen. Mèsi. Madam Emmanuel, Emmanuel pral monte kòm evanjelis. Tach evanjelis la se yon tach ki trè difisil. Se yon bèl tach e se prèske ministè Bondye konfye ak tout moun ke l rele. Pase Bib la di apre nou fin aksepte Jezi, nou dwe ale fè disip pou li. E kòmkwa yo ta refere ministè sa plis a evanjelis yo, èske w dakò e pwomèt pou ke w bay Emmanuel libète pou l egzèse ministè l kòm evanjelis anndan legliz Fwa Apostolik Lagarèt? Ok. Èske Emmanuel pa konn bat ou? Li konn toke tèt ou? Li konn joure w? Wi. E m pa wè Emmanuel non. E kot frè Volp la misye chita la? Hein Emmanuel pandan peryòd de tan nou marye pa gen enfraksyon ki ta ka anpeche li pran tach sa kòm evanjelis? Non pastè. On sèl ti bagay dèfwa li konn di li fatige. Li fatige? Fatige, fatige, fatige. Bon, on nèg ki fatige pa ka evanjelis tou non. Paske Bib la di, il faut que l'homme rende à sa femme ce qu'il lui doit. Ok? Enben, ou tande papa? Kite rès tou moto yo pou ale a fatig la, Epi pou w ka fè devwa w anvè madanm ou. Amèn. Kisa misye di, frè Franck? Misye di amèn? Ok, trè byen. Èske w dakò pou frè Emmanuel òdone kòm evanjelis? Wi, pastè. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Madan Saint-Luc, èske w dakò pou Saint-Luc vin dyak nan legliz la? Wi, pastè. Èske Saint-Luc pa gen anyen l konn fè ki mal ki ta ka anpeche l kòm dyak? Non, pastè. Li pa konn bat ou? Non. Men yo di m Saint-Luc konn joure w. Non. Li pa konn joure m non. Se moun nan k fè manti oubyen mwen k fè manti? Moun nan k fè manti. Moun nan k fè manti? Se pa pastè a. On fèzè nenpòt ki fè on fèzè. Èske pa gen anyen ki ka anpeche Sen-Lik pou monte kòm dyak legliz la? Non, pa gen anyen ki ka anpeche. Pa gen anyen. Donk a tout kè ou dakò pou l monte kòm dyak legliz la? Wi, pastè. Mèsi. Pou angaje madan Sen-Lik devan Bondye ak devan asistans lan. Frè Luxène, èske madanm ou dakò pou l monte kòm dyakonès legliz la? M aksepte. Ou aksepte. Èske madanm ou pa konn joure w? Non. Yo di m lè madanm ou konn pral konsone, li gen yon pe medam ki konn avè l, li pale w mal nan wout la, yo di m ou konn konnen. Ou pa konn fè sa? Epi yo di m li konn fè sa wi. Se vre? Èske madanm ou fè manje alè ba w? Èske l pa konn met kout pantalon sou li lè l ap dòmi? Li pa konn met kout pantalon? Ou dakò pou l monte kòm dyakonès? Li ranpli fonksyon l antanke yon bon madanm? Ou santi l gen kapasite pou l fè travay la antanke dyak? Trè byen. Mesye Luxène, vous êtes engagé par devant Dieu et par devant l'assistance. N ap mande asanble a bay yon gwo gwo bravo pou mesye dam yo ki. Trè byen. Alò nou yon ti gras ale avèk rapidite. Pastè Félix, n ap mande w vini. M ap bay yon ti kras temwanyaj pou Junior e Pastè Félix ap bay yon ti kras temwanyaj pou Frè Eustache. Frè Junior se pitit legliz Lafwa Apostolik ki leve, ki fèt Lafwa Apostolik, ki leve Lafwa Apostolik. Tout moun ki konnen, menm jan Pastè Félix te ka temwen pou li, konnen l leve tou lidè, li fèt lidè, li leve lidè, e l nan ekip lidè depi l timoun, l ap dirije sèvis legliz yo. Li te dwe òdone nèt deja, men lefèt nou te toujou gen enkyetid pou ke nou òdone moun ki twò jèn, lè m di twò jèn, li toujou jèn, men li potko marye. Nou pa t vle fè òdinasyon anvan maryaj li. Li sot marye an novanm dènye, epi jodi a, li ap resevwa òdinasyon kòm pastè legliz Fwa Apostolik de Pierre Sarrazin. E apati de jodi a, apre l fin resevwa enpozisyon dè men, li se chèf nan legliz Fwa Apostolik de Pierre Savary. Lè sa a, li ka toujou rele l pou ede l nan yon bagay, men li se pastè legliz la. Jan mwen vle fè l pou tout legliz Lafwa Apostolik yo nan baz Atibonit ke nou bay ouvèti. M panse ke misye gen yon bon temwanyaj. Si m ta rele dyak la di m se papa l pou vin pale de li, l ap pale jan m pale a. Sa vle di Junior an matyè de respè pou moun, an matyè de kapasite pou fè travay Bondye, li genyen l. E sa k fè nan non legliz Lafwa Apostolik Pierre Savary, mwen pran lapawòl pou m di Junior valide pou ke l monte kòm pastè legliz la pou l egzèse ministè l si l dakò. Panse l pral reponn kesyon tou. Jezi. Donk, frè Eustache, nou kwaze depi an 2005, men o preyalab li te nan legliz Temple de la Foi. Gen yon ti pwoblèm ki te prezante, donk pastè a jije bon pou l pa fonksyone avèk pastè Eustache ankò aprè kèlke reyinyon. Pandan l sou lamontay epi l priye, mwen menm tou m t ap priye, li Bondye direksyone l vè mwen menm, byenke mwen potko gen yon ministè nan Senmak, E nou vin gen yon ministè ansanm ak li de 3 zan, ki se MID, Ministère de Délivrance, ke anpil moun nan nou la konnen. Donk, nou jije bon pastè Eustache kòm pastè ministè sa a. Donk, nou pa gen anyen n ka repwoche l. Nan non ministè MID, ki se Ministère de Délivrance, nou gen kèlke òm de Dye ki akonpanye nou. Donk, mwen menm e pa ògàn kèk òm de Dye ki nan ministè sa a, e foul la tou ki avèk nou, misye valide pou ke li vini pastè ministè sa a ki se MID, Ministère de Délivrance siz a Senmak. Mèsi. Mèsi. Trè byen. Alò, frè Eustache, ou pral reponn kèlke kesyon m pral poze w. Petèt pastè Félix ka valide w, poutan ou menm ou pa valide tèt ou. Ou pral reponn kesyon yo pou w valide tèt ou. Frè Eustache, èske delibereman, delibereman ou aksepte deklarasyon fwa Legliz Lafwa Apostolik ki kwè nan Papa a, Pitit la ak Sentespri a, ki kwè ke Jezi se Bondye, li pase pa Mari yon fi vyèj pou l fèt, li gen menm atribisyon ak Bondye. Legliz Lafwa Apostolik ki kwè nan Sentespri, nan ranplisman di Sentespri, nan pale an dotre lang, nan entèpretasyon dè lang, ki kwè nan senk don di ministè, ki kwè nan sèt don de motivasyon, ki kwè nan nèf don de manifestasyon. Legliz Lafwa Apostolik kwè nan lamò e la rezireksyon de Jezikri, kwè Jezi chita adwat Bondye e li ale entèsede pou nou lè sen e pou l retounen vin chèche legliz la. Èske w kwè nan konfesyon de fwa Legliz Lafwa Apostolik yo menm jan avèk nou menm? Sa sine qua non, mwen kwè sa. Trè byen. Èske ou kwè ke Bondye rele w dan le ministè pou ke w fè travay li, ranplase l pou kontinye èv ke l te kontinye jiskaske l retounen vin chèche legliz la? Sa fè lontan m t ap kouri. Sa fè lontan ou t ap kouri. E jodi a, èske w dakò ou pa kouri ankò, kanpe pou pran responsablite w? M ladan l, wi la. Ok. Èske w dakò pou konsakre kòm pastè pou fè yon travay ki difisil men ki onorab? Èske w dakò pou fè l san dezanpare, pou mete tout kè w, nanm w ak lespri w ladan l? Pa difisil, men ekstrèmeman difisil, m aksepte paske se Bondye ki rele m. Èske w dakò tou pou konfòme w aux injonctions des Saintes Écritures, sa vle di, èske w dakò pou w viv totalman selon sa Labib di? Depi avan m pa t ko fè l, m te gentan mete m, m pral fè l plis toujou. Èske w dakò tou pou travaye à l'édification des saints, pour le perfectionnement de l'Église de Jésus-Christ? Wi, pastè. Èske w dakò de konsè ak pastè Félix pou administre travay ke Bondye konfye l? Jiska lanmò. Èske w dakò tou pou w priye pou tout sen yo, pou w priye pou tout moun legliz yo, pou w priye pou tout moun ki swaf lapriyè, pou ansenye yo, pou fòme yo, pou ke yo devni dè kretyen otantik? Èske w pwomèt sa? C'est mon travail. Èske w dakò tou antanke kolaboratè de pastè Félix pou nou fè yon travay kote w dwe respekte l, krent li e soumèt devan l antanke pastè ki vini avan? Wi, pastè. Ok. Èske ou vle pou travay pou fè de ministè ke Bondye ban nou, twoupo ke Bondye ban nou, devni yon modèl pou lòt moun swiv nou, pou yo swiv konduit nou, atribisyon nou, tout sa n ap fè, fason nou, epi yo menm pou yo pran oryantasyon jiskaske yo antre nan lajwa? Wi, pastè. Ok. Se pou Bondye beni w, se pou l gade w, se pou l plen w ak prezans li, e se pou l kenbe w nan ministè jiskaske li retounen vin chèche w antanke minis. Si w fè travay la byen, se pou l di se byen bon e fidèl sèvitè. Ou te fidèl nan ti bagay pou l konfye w nan gwo bagay. Si w pa fè travay la byen tou, w ava pèdi kouwòn ou. Ki fè travay yo byen. Men ke ou fè travay la byen, ke ou rekonpanse, menm jan Bondye pwal rekonpanse tout lidè, tout òm de Dye ki fè travay byen. Pour la gloire de Dieu. Mèsi. N ap mande asanble a bay Bondye rele w nan ministè kòm pastè pou w ko-dirije legliz Lafwa Apostolik, Pierre Savary. Wi, pastè. Èske w dakò? Wi. Èske w dakò pou ke w anseye legliz la doktrin lafwa apostolik jan m sot di pastè Eustache la yo? Wi, pastè. Èske w aksepte konfesyon de fwa legliz Lafwa Apostolik yo? Wi, pastè. Èske w pwomèt pou w mete tan w, tout sa w ye, tout sa w genyen disponib pou w fè travay Bondye nan legliz la, pou w soti legliz la nan yon etap anba pou w mennen l nan yon etap anwo? Wi, pastè. Èske w pwomèt pou w fòme tout manm legliz yo, pou w edike yo, pou w leve yo, epi pou w vin genyen plis moun ki vin kòm lidè nan ministè a pou travay la ka pi byen fèt? Wi, pastè. Frère Junior, vous êtes engagé par devant Dieu et par devant l'assistance. N ap mande Dyak Lanie va vini pou vide lwil sou tèt mesye yo. E n ap mande kolèj pastoral la, li va avanse. Moun ki òdone deja, pastè ki òdone deja va avanse pou ka mete men sou tèt sèvitè sa yo ki va. Dyak Lanie, w ap vide lwil sou tèt yo. Vide lwil sou tèt yo. Trè byen. N ap mande salmis yo vini tou. Y ap kanpe dèyè. Dèyè, e lòt pastè ki pwal fè enpozisyon dè men yo ap kanpe devan yo, men yo menm y ap kontinye chante. Sanble yo pa tande non, yo chita. Trè byen. Ou mèt vide lwil la. Ba l rete. Trè byen. À Jésus, je m'abandonne. Ce qu'il me dit, je le crois. Et je prends ce qu'il me donne, la couronne avec la gloire. Compter sur lui de grandeur, tant que vive le combat, que l'on vive ou que l'on meure, compter sur lui tout est là. Que l'on vive ou que l'on meure, compter sur lui tout est là. Jésus, je m'abandonne, ce qu'il me dit, je le crois, je prends ce qu'il me donne, la couronne. Avec la gloire, compter sur lui de grandeur, tant que vive le combat, que l'on vive ou que l'on meure, compter sur lui tout est là. Que l'on vive ou que l'on meure, compter sur lui tout est là. L'œuvre à laquelle